Dès le matin, fais-moi entendre ta bonté, car j'ai confié en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je me tourne vers toi. Psaume 143, verset 8. Dès le matin, dès le matin, Seigneur, fais-moi entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je me tourne vers toi. Il y a un moment pour tout et un temps pour toute activité sous le ciel. Ecclésiaste 3, verset 1er. En effet, vos pensées ne sont pas mes pensées et mes voies ne sont pas vos voies, déclare l'Éternel. Psaume 23, verset 4. Enseignez-moi, enseignez-nous à bien compter nos jours, afin que notre cœur parvienne à la sagesse. Psaume 90, verset 12. Enseignez-moi à bien compter nos jours, afin que notre cœur parvienne à la sagesse. Le ciel est bien plus haut que la terre. De même, mes voies sont bien au-dessus de vos voies et mes pensées bien au-dessus de vos pensées. Ésaïe 55, verset 9. Le ciel est bien plus haut que la terre. De même, mes voies sont bien au-dessus de vos voies et mes pensées bien au-dessus de vos pensées, dit l'Éternel, parole de notre Seigneur. Enseignez-moi à bien compter nos jours, afin que notre cœur parvienne à la sagesse. Seyè, montre m konbyen jou ke m genyen, Seyè, ki rete, pou m kapab gen plis sajès, pou m kapab gen plis lanmou, pou m kapab renmen plis, pou m kapab apresye plis, pou m kapab viv pi byen avèk moun, Seyè. Seyè, montre m, Papa, montre m, Pè. Seyè, montre nou, Seyè, kijan ke pou nou viv. Gen de moun, yo panse ke yo vin sur la terre, y ap rete sur la terre pou tout tan. Yo pa viv byen ak moun, Seyè. Men nou menm, Seyè, nou ta renmen, Seyè, pou nou viv byen avèk moun. Menm jan ou menm, lè ou te sur la terre, Seyè, ou te konn viv byen. Lè ou te konn sou latè, Seyè, ou te gen sajès, ou te gen lanmou, Seyè, ou te gen tanperans, Seyè. Men nou menm, Seyè, k ap swiv ou, Papa, pa kite nou jalou de anyen pèsòn posede, Seyè. Mete lanmou nan kè nou, Seyè. Mete lasajès, Seyè, andedan nou, Seyè. Montre nou kijan jou nou yo kout, Seyè. Kijan lavi nou kout menm jan avèk yon zèb ki fleri le maten. An plen midi, solèy kòmanse tonbe sou li e l kòmanse fennen. E vè laprèmidi, li fin mouri nèt, Seyè. Montre nou kijan lavi nou kout, Seyè, paske nou nan plan ou, Seyè. Menm si yon gwoup am ta leve kont nou menm, Seyè, mwen konnen ou menm, Pè, w ap ban nou laviktwa, Seyè. Viktwa, viktwa nou se nan ou menm li sòti. Avèk ou menm nou n ap genyen batay la. Et avec Dieu, nous ferons des exploits. Avèk ou menm, Seyè, n ap rive lòt bò mòn nan, Seyè. Pè, se demand nou maten an, Seyè. Seyè, si w wè ke nou ta rive nan yon direksyon, Seyè, nou rive yon kote, Seyè, nou pa ta rekonèt ou kòm Bondye nou ankò, Seyè. Nou pa ta rekonèt ou kòm Sovè nou ankò, Seyè. Rele nou avan lè, n a fin mi nan galata lakay ou, Seyè. Rele nou avan lè, Seyè, n a fin mi lakay ou, Seyè. Nou p ap kite chemen an, Seyè. Malgre lè difikilte, malgre lè zangwas, malgre lè pwoblèm, Seyè, nou p ap kite wout la, Seyè. Nou p ap kite chemen an, Seyè. Wout la difisil, tenebre, periye, men nou p ap kite l, Seyè. E n ap swiv ou jiskaske, Seyè, nou rann dènye souf nou isiba, Seyè. Ou se tout pou nou, Seyè. Ou se alfa nou e ou se omega nou, Seyè. Ou se kòmansman nou. E ou se fen nou, Seyè. Nou nan plan ou, Seyè. Ou di na va la tèt e non la ke. Na va anwo e non anba. Na va premye e non dènye, Seyè. Se espwa sa ke n genyen lakay ou, Seyè. Se espwa lavi etènèl sa ke n genyen lakay ou. Paske nou nan plan ou, Seyè. Ou se tout pou nou. Ou se mèt nou, ou se sovè nou. Ou se Bondye ki pap lage nou. Ou se Bondye ki pap kite nou. Ou se Bondye k ap delivre nou. Ou se Bondye k ap sove nou. Ou se Bondye nou. Nou se pitit ou, Seyè. N ap rele w nan chan an, Seyè. A chak moman, a chak enstan, Seyè. Ou nan kè nou. Ou andedan nanm nou. Ou grave nan nou menm, Seyè. Tanpri, Papa, pa kite nou. Advèsite sou wout la, Seyè, pa kite nou, Seyè. Move lavi, Seyè, pa kite nou, Seyè. Lè bagay yo parèt nwa, Seyè, pa kite nou, Seyè. Se ou menm k ap la pou nou, Seyè. En effet, le Seigneur l'Éternel ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs et les prophètes. Seyè, pa gen anyen k ap pase, Seyè, atravè lemond, Seyè, sitou peyi natal nou, ann Ayiti, Seyè. Ou genyen pou pote nouvèl la, ou genyen pou voye nouvèl la, ou genyen pou bay li, Seyè. Peyi Dayiti p ap peri. La perle des Antilles p ap peri, Seyè. Seyè, a chak fwa ke nou tade, yo bliye nou. Yo maltrete nou, Seyè. Yo pyetine nou, yo pale nou mal, yo kritike nou, Seyè. Se nou menm, Seyè, ki pral vin pi gran, Seyè. Pèp Izrayèl te an kaptivite. Farawon te kenbe yo an kaptivite, Seyè. Prèske lemond antye, pi gran peyi yo kenbe peyi natal nou, Ayiti an kaptivite, Seyè. Men yon jou tankou jodi a, Seyè, menm si ke m pa wè li, menm si pitit mwen pa ta wè li, men pitit pitit mwen ava wè li, Seyè. Se espwa sa m genyen. Yon jou tankou jodi a, pitit pitit mwen ava pale d'Ayiti, Seyè. Lèzetranje ava pale d'Ayiti. Lèzetranje ava ale lakay. Jodi a, y ap pale de li mal. Y ap pale de li kòm yon peyi ki rekile. Tout moun pa ta sipoze ale ladan l. Etranje pa ta sipoze rapwoche bò kote l. Men yon jou tankou jodi a, etranje ap bezwen ale. E l ap bezwen ale nan peyi sa a pou l al envesti nan peyi Dayiti, Seyè. Se espwa ke m genyen nan ou menm, Seyè. Pa gen anyen ke Seyè w ap fè pou pa revele yon sèvitè ou yon pwofèt, Seyè. E w ap fè l kanmenm, Seyè. Nouvèl la gen pou l gaye. Nouvèl la gen pou l bay. E pwofèt yo gen pou yo pale de li. E lè yo pale de li, e l ap rive kanmenm. W ap voye levwè. Vrèman pwofèt la ke ou gen pou voye pou peyi Dayiti, Seyè. Seyè, peyi Dayiti nan men ou. Mwen konnen, Seyè, Ayiti p ap peri. Peyi Dayiti gen pou l chanje. E ou gen pou chanje peyi sa a, Seyè. Peyi Dayiti p ap fini e l p ap peri. Peyi Dayiti se pou Ayisyen, Ayisyen se pou Ayiti. Jodi a, yo pale de nou mal, men yon jou tankou jodi a, yo gen pou yo sonje notre chère Haïti. Lè mechan yo ap chèche touye, ap chèche touye nou, lè lènmi n yo ap chèche touye n, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menm si tout yon lame ta sènen m toupatou, mwen p ap pè anyen. Menm si yo ta vle fè m lagè, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Mwen mande Seyè a yon bagay, yon. Yon bagay mwen anvi anpil anpil, se pou m ta pase tout lavi m nan kay Seyè a, pou m ka gade bèl bagay li yo byen, pou m ka pran tan m pou m kalkile nan kay ki apa pou li a. Jou malè a tonbe sou mwen, l a pwoteje m lakay li. L a kache m byen fon nan tanp li a. L a leve m, mete m yon kote pou anyen pa rive m. Se konsa m a gen batay la sou tout lènmi m k ap sènen m yo. M a bat tanbou, m a ofri bèt pou touye bay Bondye nan tanp li a. M a chante, m a fè lwanj Seyè a. Seyè a, tande m non, lè m ap rele ou. Gen pitye pou mwen, reponn mwen non. Ou pale nan kè m, ou di m vin jwenn ou. M ap vin jwenn ou. Seyè a, pa vire do ban mwen. Pa fache, pa repouse m, pa repouse moun k ap sèvi ou la. Se ou ki tout sekou mwen. Pa kite m tout pou kont mwen. Pa lage m. Papa m ak manman m te mèt lage m. Seyè a va ranmase mwen. Seyè a va ranmase mwen. Seyè, w a va ranmase mwen. Menm si tout yon lènmi ta leve kont mwen, Seyè. Ou menm, Seyè, ou p ap lage mwen, ou p ap kite m, Seyè. Menm si yon lame ta leve kont mwen, Seyè. Bon bèje fidèl, mwen nan plan w, Seyè. Notre Père céleste et trois fois saint, le Dieu immortel, invisible. Bondye ki mèt lavi a. Bondye ki pa janm kite pitit li. Bondye ki pa janm dekouraje. Bondye lè l pale, letènite anvayi. Bondye, nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w. Mèsi pou sa w ye, pou sa w ap kontinye ye nan lavi nou, Seyè. Seyè, nou nan plan w, Seyè. Nou konnen, Seyè, pwojè ke ou fòme sou nou menm, Seyè, se pwojè de pè e non de malè, Seyè. Afen ke, Seyè, nou kapab genyen yon aveni ki asire, Seyè. Bon bèje fidèl, le roc solide, le Dieu immortel, invisible. Bondye ki kreye syèl la, ki kreye tè a. Bondye, lè l pale, letènite anvayi. Lè ou di wi, pèsòn pa ka di non, Seyè. Papa, men nou nan pye ou, Seyè. Seyè, tèlman, Seyè, lemond an boulvès, Seyè. Nou pa konnen, Seyè, ki kote ke, Seyè, pou nou kòmanse priye, Seyè. Nou sèlman ap priye, Seyè. Nou sèlman ap rele ou, Seyè. Nou san sekou, nou sanzabri, Seyè. Nou san fòs, Seyè. Bon bèje fidèl e twa fwa sen. Tanpri, Papa, jete gras ou, jete benediksyon w sou nou, Seyè. Men nou ki nan chan, Seyè. Nou pa gen pèsòn pou nou rele, Seyè. Menm si manman nou avèk papa nou ta va abandone nou, Seyè, nou konnen, Pè, w ap pran swen nou, Seyè. W ap gade nou, Seyè. Bon bèje fidèl, se espwa sa a ke n genyen nan ou menm. Ou menm e ou menm sèl, Seyè, ki konn bay espwa, ou menm ki konn bay lavi, Seyè. Gade, Seyè, chaken de nou, Seyè, ki sou lin ansanm k ap priye, Seyè. Gade fwaye nou, Seyè. Gade aktivite nou, Seyè. Dirije pa nou, dirije panse nou, Seyè. Bon bèje fidèl e twa fwa sen, Seyè. Tande kri nou, tande rèl nou, Seyè. Men nou menm, Papa, ki gon dosye nan imigrasyon, Seyè. Tanpri, Papa, rantre, Seyè, pou al ban nou delivrans, Seyè. N a va gon temwanyaj vivan, Seyè, devan zye moun sa yo ki di ke nou p ap pase yo, bon bèje fidèl e twa fwa sen, Seyè. E n konnen ke nou nan plan w, Seyè. Anyen, Seyè, pa ka tade benediksyon nou. Anyen pa ka tade, Seyè, plan ke ou genyen pou nou, Seyè. Ou gen pwojè de pè e non de malè pou nou, Seyè, bon bèje fidèl e twa fwa sen. Rantre kote ke nou pa ka rantre, Seyè. Bon bèje fidèl, menm jan, Seyè, mechan, o Papa, yo fin deraje an Ayiti, Seyè. O bon bèje fidèl, se pou kapab aneyanti, Seyè, ale aneyanti, Seyè, avèk tout, Seyè, èlmi sa yo, Papa. Si yo rete kache yon kote, Seyè, yo p ap ka tonbe, bon bèje fidèl e twa fwa sen, Seyè. Menm jan avèk pèp Izrayèl, Seyè, ki te nan esklavaj. Si Farawon pa t mete tèt li deyò pou l te fè kwè konnen ke li kenbe pitit ou yo nan esklavaj, Seyè, ou pa ta pral pran Moyiz, Seyè, pou al mete pèp sa a deyò, Seyè. Menm jan avèk Ayiti, Seyè, menm jan, Seyè, peyi sa a, Seyè, ki vin tonbe an degraba, Seyè. Peyi sa, Seyè, o bon bèje fidèl e twa fwa sen, Seyè, tout depi w ouvri televizyon, Seyè, tout, Seyè, lè rezo sosyo ke ouvri, Pè, y ap pale d'Ayiti, se de mal y ap pale d'Ayiti, Seyè. Men yon jou tankou jodi a, Seyè, yo gen pou yo pale byen de peyi d'Ayiti, Seyè. Ou di, Seyè, bon bèje fidèl e twa fwa sen, n'a va latèt e non lake, n'a va anwo e non anba, n'a va premye e non dènye, Seyè. Nou gen konfyans nan ou, Pè, wa va mete nou, Seyè, nan bon direksyon, wa va mete nou sou bon ray, Seyè, e n'a va kontinye fè lwanj pou ou, fè glwa pou ou, pou ou e pou ou menm sèl, o non de Jezi notre Seigneur. Se priye nou devan ou, Seyè. Nou pa konnen jan pou nou priye byen devan ou, jan pou nou entèsede devan ou, Seyè. Men tout sa nou ta dwe di, nou pa di yo, wa va ogmante yo pou nou, o non de Jezi notre Seigneur. Amèn.